Baz pa m, èske w konnen ke gon fanm w ap koze ansanm avè l pou arive konvenk li se vag pou ba li, man? Sinon m garanti w ou ka sezi wè gon nèg ki pi mal pase w ki sot kote l sòti baz epi l vin renmen a fanm sa sou po boujwa e dò. Rezon an se paske w te manke bay fanm sa espas pou l reyalize ke jan w se yon nèg ki enpòtan pou l renmen ansanm avè w, man, nan fason ke l t ap santi w manke l. Wè sa m di w la wi baz. Si w te gentan fè erè sa, man, m pap ba w manti, solisyon an li pa lòt zanmi m ke just bay fanm sa vag. Si w toujou tache nan dèyè l, w ap sezi wè p ap gen okenn evolisyon k ap fèt, frè m. Se yon bagay konsa l ye, ti mesye. Men avan ke w bay vag, men nou ka just di manzè yon bèl ti pawòl nan sans sa. Talè, talè, mesye. Si n poko abòne a chanèl la, man, sa se moman pou fè l. Epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon nouvo videyo, man. Pa bliye kite yon like sou videyo sa. Epi ann ale byen rapid, ti mesye. Yeah! Avan ke w bay manzè vag, ou ka just di l yon pawòl konsa. Jina, ou konnen ke se premye fwa nan vi m jwenn yon fanm ke m renmen nan degre sa. E franchman m garanti w m pa kwè w ap jwenn yon nèg renmen w nan yon degre ki egzajere konsa. Koz m pa renmen w sèlman, m just damou w, man. Yeah, just di manzè yon pawòl konsa baz, m garanti w, man. Pawòl sa pral fè yon pakèt dega nan may manzè e sitou fason w pral kanpe a, man. Yo, ou pral fè silans, ou pa gen lòt bagay pou fè ke fè silans, bay manzè vag, man. Lòske w bay l vag, ou ka just kontinye pale a lòt fanm nan moman sa yo, epi trip a zanmi w, bagay sa yo, wè sa m di w la wi, man. Pa kite manzè gen kontwòl ou. Pa ni li stati l, man. Pa swiv anyen de manzè, baz. Konprann? Pa kòmante anba foto l, pa like videyo l, pa like anyen ki konsène manzè, man. Just fè silans, bay manzè vag nèt, baz. M garanti w aprè yon tan manzè ap retounen sou ou kanmenm, man. E lòske manzè retounen, gon jan pou w aji, baz, gon jan pou w ye. Wè sa m di w la wi, pa prese kòmsi m ta di w lè manzè retounen ou menm ou pral poze l kesyon, ou pral di l yon seri de bagay, ou pral di l li te manke w. Yow, pa fè erè sa, baz. Fason pou w kanpe se just kite manzè pale avè w, kite manzè poze w kesyon, man. Se yon bagay konsa l ye, baz. M garanti w si w pa gen kapasite pou w fè l, man, yow, distans ou bay la, poz ou pran, ou ankò silans ou fè a, l p ap itil ou anyen, man. Men pou sa mache byen, baz, lòske manzè tounen sou ou, se li k pou pale. Ou ka toujou ekri l, men se li menm ki pou pale, ou pa gen twòp bagay pou di l, ke salye l, epi that's it. Ou wè sa m di w la wi, man. Se yon bagay konsa li ye, ti mesye. Si n vle lòt teknik pwisan toujou pou arive konvenk yon ti fanm w ap koze ansanm avè l, ki pa vle renmen ansanm avè w, man, solisyon an pa lòt ke liv sa ki rele Posséder kè yon fi 100% mal alfa, w ap jwenn yo ladan l, man. Si w gen PayPal ak kat de kredi, ou ka just klike sou lyen sa w ap gade nan tèt seksyon kòmantè yo oubyen al gade nan deskripsyon videyo a, w ap wè l, man. Ou ka achte liv la. Si se Ayiti w ye, man, just kontakte m sou nimewo sa yo, +1 347 468 14 78 oubyen +509 48 46 16 38 pou achte liv la byen rapid, baz. Se yon bagay konsa l ye, man. Garanti w p ap regrèt, baz. E n ap big up chak grenn nèg ki gentan achte liv la deja. Anpil love ti mesye pou tout felisitasyon n ap voye yo, man. M apresye sa anpil e sa montre ke nou sipoze kontinye travay la pou n avanse vè lavan, man. Se la nou kanpe ak videyo a, baz. N ap toujou a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Tchaw!